bagay nan peyi non mesye. Tout moun ou dwe ret konsa w tande yon moun peye pou. Sa misye di la? Ou pa dwe ankò. Bon nan ka sa la kisa m ap fè? M pa dwe okenn moun la ankò. Sa sanble kòb pou m achte machin mwen. Koze k gen isi? E sa pou m fè de tout fason? M pa dwe moun sa k gen. Sa k pase? Ah, ou menm. Tout lè m te dwe yo, nou tout te kouri ban m do. Bon pale tande tèt ou. Paske semèn nan m pa gen kòb. Pandan w pa dwe a 120 ki voye m kote w la pou voye kòb li ba li. Sa ki 20? 120 baz, 120 ki di w, 120 ou te dwe a, pou voye kòb li ba li vòlè. E de chantè. Lè w ap pale konn jan w ap pale frè m, pou m voye kòb li ba li ki kòb? M pa dwe frè m. Voye kòb nèg la ba li. Ou pa tande sa pastè a te di? Jezi peye pou moun ki dwe yo. Sa w di la baz? Li peye pou tout moun. Tout moun ki dwe nan peyi sa pa dwe moun ankò. Talè m al dèyè l vin fann tèt ou la, peye nèg la. Fann ki tèt? Dayè frè m di misye, ou konn sa pou di misye mwen? Di misye m konvèti, m renonse ak tout moun, ak tout moun m te dwe yo. M renonse ak tout bagay pase sa yo, sèl bagay, sèl moun m te konn manje lakay yo a m pa renonse avè yo. Ou ka panse e blag m ap ba ou, m bay 220 pou vin pete tèt ou la. Ya vin moute sou tè a. Sa w gen ankò? M pa dwe nèg frè m. Mesye wo! Ou wè nèg k ap prete nèg kòb? Depi avan m prete nèg la yon kòb pou remèt mwen kòb mwen, ou menm razè la m pa ka jwenn kòb mwen pou m regle afè m nan. Nèg la menm ret ap kale kò l ak kòb la. Dat sa m voye piti a la, m ap tann misye m pa ka wè l. Sanwont lan dwe ap bay kòb la, wè si m achte yon grenn sèl met anba lang mwen. 120. Sa genyen? Sa k pase? Avanse lakay ou m vini avanse la. Sa misye di w? A misye m tande o li t al nan bagay. E te sèvis oubyen vèy de nwi, yon bagay konsa. Kòman sèvis vèy de nwi? Bagay yo fè nan nwit la, m tande pastè te di tout moun ki dwe, Jezi peye pou ou, m tande Kot misye jwenn nan bagay sa? M tande li pa dwe ankò. Kot misye jwenn nan bagay Jezi peye pou li bagay. M kwè sa m konnen yon kantik ki ye nan Chant d'Espérance la. M tande Jezi peye pou li. Monchè m pa konn bagay sa misye ap di m nan. E tank manchèt mwen pa la men m ap pete dyòl li kanmenm jodi a. Tann mwen la. Mesye, yon nèg pa mouche manman w pou y ap peye dèt pou ou. Afè ki jan? Ey yo yo, sa k genyen? M tande w p ap voye kòb mwen ban mwen, m voye dèyè kòb mwen, m tande w p ap bay li. Jezi peye pou ou, pa vre? Sa w di? Enben jodi a mwen m vin fann dyòl ou, w ap peye m. Dyòl ou bat. Mwen m di w w ap peye m jodi a baz. Dyòl ou bat. W ap peye m jodi a. Ey. M ap fè w konn mwen w ap peye m. Pa lonje pwazon nan figi m tande frè m. Ki kaka misye ap di la? Pa lonje pwazon nan figi m tande frè m. M ap pran bagay nèg soud la pou pase m nan tenten, m ap pete dyòl ou la.